Bondye beni nou, kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm. E mwen salye nou a la glwa de Dye. E nou di Bondye mèsi ki fè gras jiska prezan li kontinye ap sipòte nou. E li kontinye ap sekirize nou, li kontinye ap mete gras li an kantite anndan nou. E nou salye prezans Bondye. Donk deja nou salye ou menm ki abò k ap tande e tranch dansèyman sa a. Nou salye w e nou swete ke Bondye va kontinye beni w. Bondye p ap sispann e divèse gras li. E li p ap sispann anvayi w. Donk kèlkeswa moun e ki dakò fè sakrifis e pou Bondye, ebyen an verite ou p ap pèdi sa. Donk fè sakrifis pou Bondye, se trè trè byen. E se sa ki kapab rale gras Bondye vini sou ou lòske w dakò fè sakrifis epi w ap mache, w ap mache an kominyon ansanm avèk li. Donk aprèmidi an, nou tounen lakay ou ankò pou nou kontinye e beni ou avèk pwovizyon ke Mèt la ba nou. Donk se plan sa nan tan e nou vle gen yon jenerasyon ki terib, yon jenerasyon ki frajil, e yon jenerasyon ki chaje e nòmalman avèk la prezans de Dye. Donk nenpòt jan sa ye, plan se konsa li ye. E nou p ap bay vag, e n ap kontinye avanse, e n ap kontinye fòme e jenerasyon an, yon jenerasyon ki kanpe, ki p ap negosye. Mwen salye chak moun ki sou fowòm nan, ki sou chanèl la k ap swiv nou, ke Bondye kontinye beni w. Donk aprèmidi an, nou tounen lakay ou. Pa bliye depi moman pase anwo yo, donk nou te stabilize nou, nou te chita e sou yon sijè ki se les révélations de Dieu. Nòmalman nou t ap pale de la révélation de Dieu e nou te di w anndan révélation de Dieu e nou te tire des mots clés, des mots ki trè trè enpòtan, nou te tire yo anndan l. Donk de e mo oubyen nou te wè de eleman e de eleman prensipal oubyen de eleman ki vrèman fò anndan tèm revelasyon an oubyen anndan tèm la révélation de Dieu. Nòmalman nou te wè avèk ou se le songe et la vision. Nou elabore anpil sou sonj, sou vizyon. Nou pale, nou ba ou detay anpil sou yo. Men m santi nou dwe kontinye pale paske, chè frè e sè, m santi genyen pwovizyon. M santi genyen pwovizyon, ebyen n ap kontinye ba ou pwovizyon paske se pou sa nou la. Pa bliye nou di w ke n ap kontinye fè Bib lan pale. Mes bien-aimés dans le Seigneur, les révélations de Dieu. Pa bliye nou te di w ke e poukisa Bondye pale avèk nou nan sonj oubyen nan vizyon. Premyèman, nou te di w se pou l kapab ba nou direksyon. M kwè ke ou sezi sa deja. E dezyèmman, pou li kapab motive nou, mete nou plis sou sa, de lè n ta anvi dekouraje, e pou nou kapab pran men nou. Bon, m panse ke e nou fè eksperyans, nòmalman nou konprann sa m ap di a, paske w ap wè nan pakou levanjil la, vire tounen, de jou an jou, ou santi gen yon dekourajman e ki ap plede vini. Dèfwa w ap lapriyè, se vre, men ou pa santi e se ou menm, ou pa santi se ou menm k ap lapriyè. Dèfwa ou anvi dekouraje, ou pa konnen sa pou fè. Men aprè midi an, e aprè midi an, nou menm etanke sèvitè de Dye, nou ap kontinye ba ou pwovizyon ke le Senyè voye pou ou, mes bien-aimés dans le Seigneur. Kidonk, nou te di w ke de twazyèm nan, se pozisyon. Bondye pale avèk nou, ba nou pozisyon batay la. Donk, kèlkeswa konba ke ou anfas, mwen ankouraje w pran pozisyon kont li. Depi w pran pozisyon kont li, ou pa ka pa genyen. Sitou lè se ènmi an k lage dèyè w. Pi fasil konba sa yo tou, se advèsè a menm k ap tire sou nou. E dèfwa Bondye kwaze bra l, l ap gade nou pou l wè kisa n ap fè. Donk se pa lòt bagay Bondye ap tann pou l entèvni, se pozisyon pou nou pran. Donk si nou pa pran pozisyon, ane ale, ane ap vini, n ap toujou di n ap tann Bondye. E finalman nou p ap janm jwenn repons. Paske anpil fwa m tande anpil moun di sa wi, n ap tann Bondye. Li pa fè pyès demach, li pa poze pyès aksyon, li sèlman di l ap tann Bondye. Enben w ap tann, w ap sitèlman tann, ou ka menm tounen pwa tann, menm jan granmoun yo renmen di l la. Mes bien-aimés dans le Seigneur, donk nou te pale de eleman kle sa yo avèk ou ki se vizyon sonj lan. Men jodi a, ann nou gade de bagay enpòtan ke ou dwe konnen etanke sòlda k ap batay a. Donk nou di ke ki kote rèv, ki kote revelasyon nou yo pran sous yo, oubyen sonj, vizyon, ki kote yo menm yo pran sous yo menm? Donk lòske n dòmi, Bondye ap revele nou kèk bagay, Bondye ap montre nou, ok, Bondye ap pale avèk nou. Donk aprè midi a, ann fon ti gade sous kote ke yo sòti. Donk sonj, vizyon, dèfwa w nikman rete, ou tande gon vwa k pale avè w, vwa a di w al fè tèl bagay, vwa a di w tèl bagay. An nou eseye gade ansanm avèk mwen, ki kote sous sa yo sòti menm? Ki kote sous sa yo sòti? Ok, ki kote sous sa yo sòti? E nòmalman, lòske w tande vwa sa yo ap pale ansanm avèk ou, la kesyon, èske se Dye sèlman ki abitye pale? Èske tou pa gen lòt pèsonaj ki konn pale avèk moun tou? Èske tout sa w tande nan zòrèy la ou dwe obeyi? Donk nou pral eseye gade ansanm avèk ou aprèmidi a, chè frè e sè dan le Seyè, paske nou la pou nou kapab kontinye fòme w e enfòme w. Nou la pou nou kontinye pataje pawòl Bondye. Nou la pou nou kontinye pou nou kontinye di w men ki fason w dwe konpòte w, men kòman w dwe kanpe nan tan epi pou w devni yon òm ki vrèman enfliyan, donk pou w kapab enpakte pandan moman w ap pase sou tè a, paske se trè enpòtan, donk moman w ap pase a, fòk ou fè enpak, yes, ou pa ka vini sou latè e pou fè tout tan sa, pou w pa fè enpak. Donk fò w make tan. Alelouya. Deja m deklare se pou w make tan etanke sèvitè de Dye, so etanke sèvant de Dye, nou deklare l sou vi w. Si w resevwa l, di sa m tande. Mwen sèlman ekri yon kòmantè, di m resevwa l a la glwa de Dye. Anfèt, alelouya. Mes chers frères et sœurs dans le Seigneur, an nou eseye gade premyèman, premyèman, nos rêves proviennent de plusieurs sources, ok, oubyen nos visions, bon m eseye pran vizyon an avan, vizyon nou yo, yo menm nòmalman, yo pa sèlman sòti nan Bondye. Men tande byen, chers frères et sœurs, yo sòti nan dyab osi. Donk sonj, alelouya, sonj lan li menm, chers frères et sœurs, m te di w se pandan w ap dòmi ou kapab wè l. Donk ou bezwen konnen sa, e se pwen sa li trè enpòtan pou m touche l aprè midi a pou ou, mes bien-aimés dans le Seigneur. Kisa k pase? Kòman sa ye? Tande byen. Alelouya! M adore Bondye. M apresye Bondye nan lavi mwen. E m apresye Bondye pou kapasite l. Alelouya! Donk, nòmalman, chers frères et sœurs, lè w ap dòmi, gen bagay se Bondye k di w yo, gen bagay tou se pa Bondye, se èlmi an ki vin di w yo. Waw! Alelouya! Tande byen. Donk, n ap eseye wè premye sous la ki c'est du diable. Donk, mes bien-aimés dans le Seigneur, dèfwa ou konn ap dòmi epi èlmi an pwograme pou defèt vi w. Dèfwa ou konn ap pran yon dimansyon kay Bondye, ou konn kòmanse opilan, ou konn kòmanse gen anpil kapasite, epi èlmi an li menm, li pran anpil planifikasyon, li voye moun, a m ap pale an sòlda yo la wi, li voye moun sou ou tou, Li voye moun ki pou pètibe w, ki pou annwiye w, li wè l pa ka pase. Li voye moun ki pou ap deranje lespri w, li wè l pa ka pase. Donk dèfwa li menm voye eskwad dè rejyon al chèche w, li wè l pa ka pase. Dèfwa, alelouya, li voye moun al mete poud pou wè kòman l ta elimine w, men li wè l pa ka pase. Ebyen, lòske l fin fè tout esèy sa yo, li wè l pa ka pase, ebyen gen lòt estrateji l ka pase pou l wè kòman li kapab defèt ou, men byeneme dan le Seyè. Donk, lòske advèsè a parèt sou ou nan somèy lan, donk dèfwa gen òf yo konn ap fè w. Donk, dèfwa gen bagay yo konn moutre w, kòmsi lè w gade yo, ou wè se de bagay ki genyen avantaj ladan yo. Men, gen yon dèyè ki kache ou pa wè. Alelouya! Paske bon m di w sa, pandan m sou pwen sa, dyab pa janm bay moun avantaj. Tande byen sa m ap di w la. Donk, dyab pa janm bay moun avantaj. Paske sa w bezwen konnen, ènmi an li menm li pa genyen pou tèt li. Alelouya! Li pa genyen pou tèt li. Donk, sa vle di dyab toujou fè sanblan. Ok, li toujou fè sanblan. Li toujou fè fòm li genyen pou l ba ou. Men aprè li fin ba ou sa li ba ou an, paske se jwenn li jwenn yo la, se vòlè l vòlè li menm. Aprè l fin ba ou, gen regleman aprè, men byeneme. Donk sa vle di, donk ou konn nan yon eta, ou konn tèlman ap pran nivo kay Bondye, ou konn tèlman ap pran dimansyon lakay Bondye, epi èlmi an li pwograme yon sonj pou ou. Alelouya, alelouya, li pwograme yon sonj lan. E, alelouya. Donk, li pwograme yon sonj. Tande byen wi, epi l pote l ba ou. Donk, dèfwa, ou konn nan moman difisil w ap travèse. Ok? Pa egzanp, ou konn ap priye nan yon dosye, epi ou poko ka jwenn repons. Epi li menm li planifye. Hein, le monde satanique, ah wi, li planifye. Paske bon m di w bagay, dèfwa n konn panse n piti. Depi w nan yon nivo w ap tire dife sou dyab, lisifè gen pwoblèm avè w. Le wayòm satanik gen pwoblèm avè w, y ap travay pou yo vide w atè. Dèfwa nou konn gade nou tankou yon bann ti piti, tankou yon bann timoun. Non, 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 non. Bon m di w yon bagay, nou chak ki la gen mikwo nan men nou, nou pa piti. Nou chak k ap tande tranch dansèyman sa a, kite m di w yon bagay, dan le mezi w kòmanse ap fè sakrifis konsa, w ap bay tan w ap tande la parole de Dieu, donk kòmanse gen nivo, paske li pa fasil, an reyalite li pa fasil, pou yon jèn nan tan an, donk pou yon moun bay tan l pou la parole de Dieu. Donk m vle di w sa, se ou k wè w piti, men an reyalite gen bagay anndan w. Alelouya! Amèn, amèn. M santi pou m di w gen bagay anndan w. Waw! Bondye ban m tèm sa la wi pou m preche nan asanble mwen. Bondye ban m tèm sa. Donk gen bagay, gen bagay anndan w. Non, pa bay tèt ou pwoblèm, pa bay tèt ou pwoblèm. Donk sa vle di, chè frè e sè, ou bezwen konnen w nan batay tout bon. E ou bezwen konnen nòmalman fòk ou kanpe, malgre jan sa ye, fòk ou kanpe. Alelouya. Ou dwe kanpe aktyèlman la. Ou dwe kanpe, ou dwe kanpe. Se trè enpòtan pou konn sa. Ou dwe kanpe paske ou gen kichòy anndan w aktyèlman la. Ou gen gras anndan w, èlmi an pa vle wè w vre. L ap pwograme pou l vide w atè. Wè nivo w rive la, ou wè kòman w kòmanse ap monte kay Bondye. Ou wè kòman w kòmanse gen gras anndan w. Oubyen gen planifikasyon k ap fèt pou èlmi an vide w atè. E se sa k fè m ap di w an verite, an verite, se pou w kenbe pye Bondye. Tout moun ki kenbe pye Bondye, pa gen dyab ki ka fè yo anyen. Kidonk, sa vle di pou m di w byen, mes chers frères et sœurs, gen planifikasyon k ap fèt dans le monde satanique la pou vide w atè. Donk, bon m di w ke, nou di w ke nos songes proviennent de plusieurs sources. E nòmalman, sonj nou yo, yo pran sous yo. Nòmalman, de Dieu, yo pran sous yo. Du diable, wi, yo pran sous yo la. Donk, men kounye a la, sa w bezwen konnen, ou bezwen konnen, genyen de fwa, èlmi an vle vide w atè, li vle fin avè w, epi li pwograme pou l pote yon sonj pou ou nan dòmi. Donk, ou menm, ou nèkman wè sa. Lè w wè l, ou etone. Lè w wè l, tèt ou gentan pati. Ou gentan pa moun isit ankò. Moun gentan pa ka pale avè w. Pastè gentan pa ka ba w konsèy ankò. Sa w vle fè a, se li pou fè. Tande, bon m di w kò veye. Etanke sèvant de Dye k ap lapriyè, se pou nou veye, paske ènmi an p ap pa pwograme. Pandan w ap pran pye, l ap pwograme. Men bon m di w yon bagay, lè w gen yon dimansyon espirityèl, lè w gen yon nivo Bondye anndan w, mè byeneme, kèlkeswa jan l pase, Bondye ap revele w sa. Alelouya! Nou bezwen konn sa, se pa tout sonj ke n resevwa pou n di se Bondye k pale. Alelouya! Ènmi an travay anpil, chè frè e sè, pou dewoute nou. Ènmi an travay anpil pou l wè kòman l ka detwone nou. Alelouya! Glwa a Dye! Se pa ti travay non advèsè a travay. Se pa ti planifye non advèsè a planifye, mè byeneme dan le Seyè, pou l wè kòman l ta kapab retire nou, alelouya, pou l wè kòman l ta kapab devye nou nan pakou a. Li travay anpil. Se sa k fè lè w wè w ap dòmi kounye a la, ou jwenn sonj yo, pa prese al aji. Nou te deja pale de siy yo avè w. Donk, lòske w ap dòmi, gen bagay ou wè, li bezwen siy, yon siy de konfimasyon. Nou te pale de sa yo deja. Men nòmalman kounye a, sa ke w bezwen konnen. Donk, lòske w ap dòmi, ou bezwen konnen sa. Se pa sèlman Bondye k ap planifye pou ou. Bondye ap planifye pou reyisit lavi w. Men dyab li menm l ap planifye pou l echwe w, pou l gaspiye w, pou fè w pa anyen. Ou bezwen konn sa. Bondye ap travay pou avanse avèk ou plis, men ènmi ap travay pou detounen w. Sa k fè ou menm je w pa t ko ouvri sou batay la, mwen deklare ke zye w ouvri dans le nom de Jésus. Se pou Bondye pwisan, se pou Bondye ki anwo nan syèl la ouvri zye w nan lè sa a. Se pou l ouvri zye w, mes bien-aimés, pou w kapab konprann, alelouya, pou w kapab konprann les choses de Dieu, pou w kapab konprann les choses d'en haut, pou w kapab konprann la volonté de Dieu, la volonté absolue de Dieu, mes bien-aimés dans le Seigneur. Kidonk, m vin di w sa aprèmidi an. Donk, ènmi an gen planifikasyon l ap fè. Li ap travay pye ze men pou l wè kòman l ta vide w atè. Men, m ap di w sa, pa aji an presipitasyon. Lè w se sèvitè de Dye, ou pa aji pa emosyon. Lè w se sèvitè de Dye, ou rete trè saj. E ou poze sanw tou piti. Menm jan l di sa wi, rete an silans epi Letènèl ap aji pou nou. Donk ou pa fè fòs, ou pa fè fòs. E gen moun nan depi lap priye nan dosye la, li nikman wè yon ti bagay la, wo li gentan lage. Non, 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 non. Èlmi an tou, li travay anpil pou l wè kòman l ta livre w, kòman l ta gaspiye w, chè frè e sè. Èlmi an travay, èlmi an travay kont ou. E se chak jou y ap travay pou wè kòman yo te kapab devye ou, mes bien-aimés dans le Seigneur. Alelouya, amèn. Alelouya, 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 amèn, amèn. Yo toujou ap fè plan. Le monde satanique toujou ap fè plan kont ou. Men mwen menm la, se anpil plan k ap fèt. E dèfwa ke m rete, m santi gen des esprits de mort k ap vin anfas mwen. Pandansetan m poko ap mouri non, mes bien-aimés. Epi m santi gen des fòs k ap vini e pou yo ta anlve mwen. Men m ap di w sa, erezman Sovè m nan pwisan. Alelouya! Sovè m nan gran, Sovè m nan fidèl, Sovè m nan p ap bay mwen konsa. Non, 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 non. Wi, si yo te ka fin avè m, yo t ap fin avè m deja, men Leseyè pwisan. Donk, sa vle di ou bezwen konnen sa. Lè w nan dosye, se poze son w tou piti. Paske dèfwa nou menm, piske nou dòmi, nou wè yon bagay, nou nikman lage. Sitou jèn k ap priye pou Bondye ba yo fiyanse. Depi nou nikman wè yon jèn gason, nou lage. Depi nou wè yon jèn fi, nou lage. Non, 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 non. Se pou w poze san w tou piti. Bondye, si se ou menm vre, Seyè Dye, men tèl bagay, fè tèl bagay. Pa aji. Dèfwa n ap mande Bondye yon bagay, epi nou nikman dòmi, n gade, nou wè l, nou wè l. Epi depi nou wè l la, tèt nou cho, nou gentan gaye. Non, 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 èlmi an pwograme sonj tou. A, ou bezwen konn sa. Dezyèm moun, dezyèm gran pèsonaj ki pwograme sonj, li rele Bondye. Amèn. Li rele Letènèl dèzame. A wi, li rele, amèn, Jewova. Amèn, Rafa, Jewova Jire. Li rele le Seyè dè seyè, le grachitèk de linivè, le kreyatè de brèf, se konsa l rele, mes bien-aimés dans le Seigneur. Donk pèsonaj sa li menm, lè l pale ansanm avèk ou, menm jan m t ap di w, pou l ankouraje w plis, Men l pale ansanm avèk ou, pou l kapab pale, e paske depi l ap pale avè w, li se ke gen yon amitye, gen yon pwofond relasyon ke l ap chèche ansanm avèk ou. E se a chak moun, e avèk tout moun l ap chèche kolaborasyon sa. E kèlkeswa jan moun nan te ye, se kòm m ap di w, kèlkeswa moun k ap tande tranch ansèyman sa, kèlkeswa moun ou ye, Bondye ap chèche. Bondye bezwen ansanm avè w. Se ou k ap fè rebèl, men Bondye bezwen kole avè w. Bondye bezwen kole avè w. Amèn. Alelouya. Bondye bezwen kole avè w. Poukisa w fè rebèl? M santi m ap pale avèk kèk moun aprèmidi an la k ap fè rebèl. Bondye ap rele w. Poukisa? Bondye ap rele w. Bondye bezwen w. Ou se yon moun ki itil. Ou se yon moun ki itil. M santi gen moun, Bondye pale avèk yo anpil nan sonj. Nan sonj. M santi Bondye pale avèk yo anpil. M santi Bondye pale avè w anpil nan sonj. Men ou still ap fè rebèl. E w ap fè rezistans. E ou pa vle vini, w ap reziste avèk la vwa de Dye. E li p ap bon pou ou, chè frè. Li p ap bon pou ou, ma sè. Li p ap bon pou ou. Li p ap bon pou ou, w ap regrèt, w ap kriye. Alelouya. Donk sa vle di ke pèsonaj sa lè l pale avè w, gen ti sekrè li vle eksplike ou, gen ti bagay li vle di w de vi w, dèfwa l ap pale avè w, gen espri demon k ap ravaje fanmi an, l ap di w men yo, men yo, men kòman pou w kanpe. Amèn. E pèsonaj sa lè l avè w, se yon bon pèsonaj. Donk l ap revele w ti sekrè yo. Gen de plan k ap fèt pou fanmi w, kont fanmi w. Epi l ap revele w pou kraze yo. Alelouya, mwen renmen Bondye. E pi gwo bagay ankò l fè pou nou, se lòske l chita avèk nou pou l planifye destine nou pou nou. Sa n ap devni, pou Bondye planifye l pou ou. Sa se pi gwo bagay Bondye fè pou ou, swa dans le songe oubyen dans la vision. Bondye fè sa konsa. Donk pou l trase vi w ba ou. Gen moun w ap wè depi l ap dòmi, Bondye ap montre l anpil bagay. Gen anpil kote l ap pile. Bondye montre l li posede anpil bagay. Depi w wè Bondye kòmanse ap montre w la, ou mèt konnen w ap posede yo vre. Bondye montre l. Se vre, lè l kouche, se nan yon ti kay yon sèl chanm, nan yon ti kay pay li kouche, men Bondye toujou ap montre l li nan gwo bilding, nan bèl kay. Bondye toujou ap montre l li nan gwo peyi. Se vre, se apye w ap mache, men Bondye toujou ap montre w se sou machin ke w ye. Ou toujou wè se anlè w ye, se anlè w ap pase. Donk sa vle di ou gon plan sou lavi w. Bondye ap montre w, men dèfwa n pa konprann, je nou fèmen. M deklare ke Bondye ouvri zye w. Ke Bondye ouvri zye w pou tande la voix de Dieu. Ke Bondye ouvri zye w pou konprann la voix de Dieu, mes bien-aimés. Donk sa vle di Bondye pale avè nou. Dèfwa w ap dòmi, chak ou dòmi, ou santi w ap antre gwo kote, w ap antre nan yon seri de lye kote ke ou menm je klè w pa t ap janm ka pile, e ala somèy ou ap antre la. Mes bien-aimés, gon plan sou lavi w, gon plan sou lavi w, tande, gon plan sou lavi w. Kidonk Bondye se sa l ye, li toujou renmen montre nou kote l pral avèk nou, sa l ap fè pou nou pandan pelerinaj nou. E nòmalman sou tè sa, li toujou ap montre nou sa, dèfwa w ap dòmi. Fasilman, ou wè l ap pale konsa. Alelouya. Alelouya. Amèn. Alelouya. Gloire à Dieu. Epi lòt bagay ankò. Donk, vizyon yo, vizyon yo, yo pran sous yo tou. Èlmi an bay moun vizyon tou. Fò nou konnen sa. Èlmi an tou l bay moun vizyon. Konn nikman rete w chita, ou wè si w gade yon bagay la, fasilman des choses négatives. Ou wè w ap fè. Dèfwa w konn wè w ap pran afè moun. Dèfwa w konn wè w ap fè yon bagay ki pa dakò. Pandan je w klè epi w ap fè l. Sa se vizyon èlmi an pote pou nou. Se pou nou trè pridan, se pou nou trè veyatif, mes bien-aimés dans le Seigneur. Donk dèfwa ou konn rete, epi ou wè je w ap gade kèk kote ou pa ta dwe gade. Ou wè w kèk kote an espri ou pa ta dwe wè w la. Men se èlmi an k ap travay. Dèfwa gen aksyon ou konn wè w chita, ou annik chita epi w wè w ap fè yon aksyon. Se pa ou, se pa ou. Se yon èlmi k ap ankouraje w pou w al fè kèk bagay ki pa bon, pou l wè kòman l ta vide w atè. E lòt bagay ankò pou n wè, Bondye li menm, li pale avèk nou nan vizyon. Je klè pou wè, w ap wè yon seri de bagay. Menm jan m te di l moman pase. E ou konn chita anndan asanble a, epi w tande gon vwa k pale avè w. Amèn. M renmen ti moman, m renmen moman sa yo nèt mwen menm. M tande gon vwa k di w al fè tèl bagay, al priye ak tèl sè. Alelouya! Gen tèl sè ki gen tèl pwoblèm. Ou tande vwa a ap pale. Li di gade m pral fè yon bagay avè w. Tande, tande, m pral ba w yon biznis. Tande, wè, alelouya! Glwa a Dye. E, alelouya, alelouya, alelouya. Wè, tande, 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 nan jou k ap vini yo, m pral marye w, jèn fi. Ou tande vwa a inikman pale konsa. Konprann? E depi ou tande vwa a pale, nan jou k ap vini yo pa gen pa marye. Donk, sa vle di sa se le mot de Dieu. Donk, ou ka diferansye vwa yo. Paske lè w gen yon kapasite espirityèl, lè se vwa Bondye k pale ou wè l, lè se vwa dyab la k pale ou wè l. Paske vwa dyab la l toujou se yon bann pawòl ki pa gen fondman. Se yon bann pawòl ki pa gen pyès baz. Lè èlmi an pale w ap konnen, paske pawòl èlmi an m di w ankò l pa gen baz. Lè w al chèche sa l di w la, ou pa wè pye l atèt li, kòmsi se yon bagay ki sòti, ki inikman sòti nan mitan k vini. Ou pa wè pye l, ou pa wè tèt li, sèlman l inikman lage yon bagay. Ebyen w ap ka konprann li. M konnen gen moun te kapab poze m kesyon nan sans sa a, èske w p ap twouble de vwa yo? Non, mwen menm depi e la vwa de Dye ki di m yon bagay, m santi zòrèy mwen sekwe, e ki diferan avèk lè èlmi an pale. Pa egzanp, de moman pase yo la, m santi Mèt la ap sekwe zòrèy mwen. A, m kontan, l ap pale avèk mwen. Donk la a, nòmalman, m santi se vwa k ap pale e m konfime ke se la vwa de Dye. Donk, chè frè e sè, lè w konprann Bondye, lè w kòmanse konn lapawòl, se pa jwèt non, se bèl bagay wi. Alelouya, se bèl bagay. Donk, sa vle di, li trè enpòtan pou nou konnen sa. Èlmi an li menm, dèfwa li pwograme anpil pou nou, pou l ka vide nou atè. Men pa bliye tou, Bondye pwograme anpil pou nou. Bondye pwograme anpil pou nou. Èlmi an toujou ap eksite w. L ap di w al fè sa k pa bon, sa ki pa gen sans. Èlmi an toujou ap di w al fè yo. Fasilman ou tande vwa ap di w al fè bagay ki pa bon an. Ebyen, nou dwe konnen sa. Mes bien-aimés dans le Seigneur, m espere ke le Seigneur va kontinye beni nou, ke le Seigneur va kontinye kouvri nou, ke le Seigneur va kontinye barikade nou, e n ap kontinye batay la. N ap kontinye batay la paske nou p ap bay vag, e nou kwè ke n ap avanse. E m swete ke Bondye kontinye beni w, ke Bondye kontinye pwoteje w, ke Bondye kontinye fè wout ansanm avèk ou. E mèsi ou menm ki vrèman toujou konekte. Pa bliye sipòte paj la, sipòte chanèl la, paj Facebook lan, sipòte, sipòte chanèl la. Donk, pa bliye abòne avèk chanèl la. Se trè enpòtan ou menm ki sou gwoup lan. Ou kapab fè sa, ou kapab fè sa, abòne. Epi, pa bliye kite yon like si w renmen travay k ap fèt la pou chanèl la kapab avanse plis e pou plis moun kapab beni. Paske plan an se pou nou fòme jenerasyon sa k ap moute a. E paske m santi e mèt la kòmanse ap mete nan djakout la. M santi sa, alelouya. M santi kòmanse gen nan djakout la. E nou kapab di viv yon jenerasyon. Viv yon jenerasyon. E ki viv Bondye anndan jenerasyon sa. E se pou nou wè jenerasyon an yon lòt fason. Bondye beni w, Bondye kouvri w. Kontinye pataje ansèyman an, epi w ap pèmèt plis moun beni. M swete ke Bondye pran swen ou, Bondye anvayi w, Bondye kouvri w. Amèn. Shalom, shalom. À la prochaine.